mesye, n ap antre tout dwat nan moman koze a, gran pwen k ap domine aktyalite anndan peyi a. Fòk nou di w zanmi entènot, lapolis arete anviwon 5 endividi. Enfòmasyon ta fè kwè ke moun sa yo ta komèt divès zak kidnaping. Jiska prezan yo twouve yo anba men lapolis, swit jidisyè yo, yo pral gen pou yo fèt. Lòt bò, zanmi entènot, sektè edikatif la ap kriye. Yon direktè lekòl tiye ak plizyè lòt blese nan Kwadèboukè. Enfòmasyon ta fè kwè ke o nivo de Kanaran 3, 2 endividi ta pase simen bal sou moun yo zanmi entènot. N ap raple w ke se direktè enstitisyon klasik Emmanuel Kant lan ki rive pran bal. Kiyès sitwayen sa ye? Nou pral genyen pou nou ba w plis detay. Yon lòt bò, enfòmasyon ta fè kwè ke yè, nan yon biwo transfè yo ta brile 2 moun. Ki rezon ki ta lakoz yo ta fè zak sa a? Enfòmasyon ta di se paske yo pa ta vle bay kòb la an dola. Yon lòt bò, divès anplwaye OAVCT ki twouve l nan avni Charles Sommer manifeste yè pou mande Fritz Bernadel ki se direktè bwat sa pran responsablite l pou pèmèt anplwaye yo jwenn kòb yo dwe yo pa janm peye yo. Yon lòt bò, delege depatmantal Lwès la, Pierre Gary Bernadotte pote yon demanti fòmèl ak enfòmasyon ki ta fè kwè ke DDO legalize badj bay moun k ap simen latwoublay anndan peyi a. Zanmi entènot, fòk nou di w anpil kote kòmanse bloke nan vil pwovens yo. Divès militan nan Pòtoprens anonse yo pral swiv menm egzanp ak Tigwav. Nou pral pèmèt ou tande deklarasyon yo. Kèk nan pwen sa yo k ap fè gran esansyèl nou pral devlope pou ou nan jounal sa a. Kòman w ap swiv gwo rezo a? Tande koze. Abòne ak paj la tout kote pou w pa rate anyen. Vwala zanmi entènot, jan nou t ap di w li an la, se konsa bagay la ye zanmi m. Fòk nou di w lapolis la li menm ki arete anviwon 5 endividi. Yves Belizaire, misye se nèg Leyogàn, genyen François Jean Luce, nèg Benè, Jean Ernso Benoît, misye se nèg Pòtoprens, Jacques Nesly, Paonel Marc. N ap raple w ke nèg sa yo, lapolis arete yo e konfiske yon machin pou yo. Ebyen, nèg sa yo ta gen non yo enplike nan divès zak kidnaping. N ap raple w yo arete nèg sa yo nan dat 30 out 2022 a. Bon, n ap pale a la, yo anba men dcpj, yo pral genyen pou yo fè swit legal yo nan kad dosye sila. Jan nou t ap di w li an la, zanmi entènot, bagay yo vrèman difisil e konplike. Enfòmasyon ta fè kwè ke nèg ak zam ta wete lavi direktè enstitisyon klasik Emmanuel Kant. Nou vle pale de Jean Jacques Stephen. Se non direktè lekòl, yon jèn gason. Malerezman nan Kanaran 3, nèg yo pase abò motosiklèt vide bal sou moun. N ap raple w ke ti mesye Kwadèboukè yo pa sispann frape se dènye tan. Malgre lapolis la goumen pou yo gade kijan yo kapab deloje yo, nèg yo pa sispann fè tande vwa yo. Men tande byen, yon enfòmasyon k ap sikile, yon voice ta fè kwè ke se Lanmò 100 jou ki pale aprè li ta fin kite zanmi entènot, ebyen Kwadèboukè eksetera. Men non! Nou menm nou pa la pou nou bay manti, nou pa la pou nou fè buzz, pou nou kreye sansasyon. Voice sa a se yon bouyon rechofe, se pa Lanmò 100 jou k ap pale a. Ok, nou swete ke tout moun k ap swiv Tande Koze fè trè pridan sou lòt paj n ap wè voice sa. Nou pa nan kontak pèsonn, nou menm nou bay nouvèl la egzakteman jan l ye a. Antouka zanmi entènot nou swete kòdoleyans ak fanmi direktè sa. Nou swete tout elèv yo kòdoleyans. Malerezman an Ayiti, se konsa bagay yo prezante. Ou ka sòti ou pa antre e menm pandan w anndan lakay ou ka viktim. Chak moun ap mache ak yon sèkèy envizib anba bra yo. Si nou tout poko mouri se pa fòt leta. An palan de leta nèg sa yo pa gen valè ankò, bagay yo vrèman tris, kisa nou sipoze fè? Fòk nou di w zanmi entènot, anpil kote bloke nan vil pwovens yo jan nou t ap di w li toutalè a. E Pòtoprens sa, divès militan anonse yo pral bloke. Yo pral bloke e y ap fèmen mouvman. Pa gen gaz, mizè, ensekirite, lavi chè, tout bagay monte. N ap di tèt nou kisa nou dwe fè. Antouka nou envite w tande deklarasyon militan sa yo ki kondane lapolis ki toujou ap ba yo gaz ki di lapolis frajil pase menm nèg n ap rele bandi yo. Paske imajine w popilasyon sivil ap manifeste pou mizè grangou epi y ap ba yo gaz, y ap ba yo bal reyèl. Antouka, tande sa. Jodi a, m salye laprès e m salye tout medya k an liy yo k ap fè yon travay serye anndan tèt peyi a. Jodi a, nou klè pou nou di sa k ap pase anndan peyi a, li inaseptab. Jounen jodi a, kòman w ta konprann, yo di lekòl ouvè, yon grenn kaye ap vann 30 dola, yon grenn plim ap vann 50 goud. Yo di dola desann, pwodui alimantè yo pa janm desann. Galon gaz ap vann 300 dola. Malere, malerèz pa ka manje nan katye popilè yo. Anben jounen jodi a, se gang ki ogmante plis. Nou se Tande Koze. Se zam y ap pote nan geto yo plis. Anben jodi a, nou menm antanke militan konsekan, antanke pòtpawòl Fòs Kanapevè Reveye, jodi a nou mete pye nou atè pou nou di Ariel Henry, nou te siyen yon akò avè w, akò a se akò 11 septanm. Si Ariel pa vle respekte akò 11 septanm nan, Ariel ap demisyone anndan akò a. Si Ariel pa vle demisyone, Ariel ap rache manyòk li bay tè a. Kòman w ka konprann jodi a, yon ti sak diri ap vann 900 dola, yon galon lwil ap vann 450 dola, yon grenn chache espageti ap vann 25 dola, yon doum diri ap vann 35 dola. Mete byen, e paske gen bon Bondye ak bon konsyans k ap travay je laplipa nan ti jèn ki gen deyò yo la, ki fè yo pa kenbe zam. Pa gen travay. Edikasyon an kraze, jistis la kraze anndan peyi a. Enben jodi a, nou kanpe la sou de pye militè nou, e sa fè nou di, Okay kanpe, Mibalè kanpe, Leyogàn kanpe, Jakmèl kanpe, nan tout kat kwen peyi depat, nan tou lè kat kwen peyi a kanpe, enben nou menm nan kapital la la, nou kanpe, n ap mobilize pou nou di Ariel Henry, plas ou pa la nan tèt primati a, Ariel Henry ap ekle 2 pòs anndan tèt primati a. Pa te Ariel premye minis lan. Ariel toujou al travay wi nan lopital lapè a. Anben poutèt sa jodi a nou wè Ariel mete yon esklav. Esklav la ki se Ronald ki se kòmandan idmo a ki toujou ap bay gaz. Ronald fout yon jounalis yon bal nan pye. Dèlma anbasad Kanada. Anben poutèt sa jodi a, nou menm militan radikal, nou menm antanke pòtpawòl Fòs Kanapevè, nou kanpe pou nou di Ariel, men kwa manman w, men kwa papa w Ariel. Nou pral mobilize nan lari a e m ap di tout pèp la, yo gen manchèt, pran lari a manchèt, yo gen baton, pran lari a baton, yo gen chodyè, pran lari a chodyè, paske se pa vòlè n ap vòlè, se pa kidnape n ap kidnape moun, se lavi a ki twò chè, se ensekirite n ap pale, yo vin asasine nou. E m ap di sa pou lapolis. Lapolis konplis nan mizè pèp la. Jodi a, kòman w ka konprann? Menm lapolis, pitit lapolis yo pa ka al lekòl. Lè lapolis mouri, se kèt yo fè pou yo antere yo. Jounen jodi a, n ap manifeste nan lari a, premye moun ki vin ba nou bal, ki vin ba nou gaz se lapolis. M ap di lapolis resezi nou. Pa bliye nou sot nan katye popilè, menm kote a pèp la. Lè nou sot travay, se moto n ap pran pou n al lakay nou. Se bouda kamyonèt n ap pran. M ap di lapolis resezi nou. Fè yon sèl a popilasyon an. Fè yon sèl a pèp la. Pou nou ka fè yon sèl bagay ki se chanjman l ye, paske pa gen anyen, anyen enposib. Ariel vin egre anndan tèt peyi a, Ariel se vin pouri pitit fi nou yo, pouri pitit gason nou yo. Menm fi nan gang, gason nan gang, kote yo jwenn zam sa yo? Y a sèl sandal nan pye yo, zam nan men yo ap vann 85 mil dola ameriken. Èske yo gen kòb pou achte l? Enben poutèt sa m ap di chèf de lapolis la, si l ta fè yon travay serye, fòk li ta kòmanse arete de twa mesye a kravat. Kòmanse arete de twa moun a kravat. Moun a kravat sa yo se yo k ap bay zam nan peyi a, pa rapò malere malerèz sa yo pa ka achte zam nan katye popilè yo. Enben poutèt sa m ap di, manman m se machann, manman m se madan Sara, li pa ka pase Matisan pou l al vann. Li pa ka pase lavil pou l al vann. Tèlman gang lage nan peyi a. Enben jodi a, nou menm antanke pòtpawòl Fòs Kanapevè, nou di mobilizasyon demare. Wè pa wè, n ap di Ariel fòk li ale pou ta gon soulajman nan peyi a. Se yon dechoukaj jeneral nan bouda Ariel. Mèsi. Antouleka, m ap mande, m ap mande moun Bèlè yo si yo ta lye, pou sa m wè lapolis fè yè anwo sou Dèlma pandan n t ap fè yon manifestasyon pou lavi chè, pou grangou kont lamizè. Pou sa m wè lapolis fè, m ap mande, m ap mande moun Bèlè yo, si sa, si yo ta lye lanmò 100 jou, pito kenbe lanmò 100 jou pi, pito sere lanmò 100 jou pi. Pito yo sere lanmò 100 jou pi nan fon pou nou. Pase nèg nan lapolis yo twò mechan. Nèg nan lapolis yo twò kriminèl. Lè w wè lanmò 100 jou ap antre pran nan legliz l ap touye w wè lanmò 100 jou gen rezon. E nèg sa yo pè lanmò 100 jou chimè jan l chimè a. M ap mande Gabriel silvouplè sere lanmò 100 jou pou mwen. M ap mande anpil nèg, m ap mande nèg, m ap mande nèg vilaj yo. Si yo te ka pran lanmò 100 jou yo sere l pi fon mwen, pi fon mwen anndan. Pase mwen, m t ap di yon bèl remèsiman mwen. Pase mwen nèg lapolis sa yo twò kriminèl. Kote yè yon pèp ap manifeste pou lavi chè, kont grangou, kont lamizè, kont lensekirite, poutèt gaz yo pa ka jwenn, poutèt manje yo pa ka jwenn. Nan ou gen ona, ou gen bakòp ona la, k ap simen gaz, k ap simen laterè. Onald menm te touye Ti Badio, bò lopital jeneral la deja. Men Onald la menm, e pa nèg ki pi sanwont a demi non. Nou konnen kisa Ronald fè. Ronald te tiye yon nèg ki te pwotè drapo a. Nou konnen Ronald tiye peyi a deja. N ap di nèg vilaj yo. N ap di tout moun ki gen nan tout tout alye Lanmò 100 jou yo. Lè yo gen pwoblèm Lanmò 100 jou konn al ede yo goumen an. N ap di nèg sa yo sere Lanmò 100 jou pou nou. Pa kite lapolis kriminèl sa pou l ta pran Lanmò 100 jou pou nou. Pase nèg sa yo. Ki lakoz ou fè yon tèl deklarasyon? Non! Pase nèg sa yo enève moun twòp nan peyi a. Nèg sa yo se kriminèl yo ye. Nèg sa yo se vòlè yo ye. Nèg sa yo, wòl yo nan manifestasyon, se bay moun bal nan tèt. Se bay moun bal tout kote yo jwenn. Pase lè gon nèg ki ka, si fè m pale konsa, e pa fòt mwen m pale konsa non. Nèg yo fè m vin chimè. Nèg sa yo fè m vin mon kò, m pa ka konn kouman m te ka ye ankò. Pase lè w ap manifeste pou lavi chè, kont lamizè. Pase yo menm lè w gade nan katye popilè yo. E nan katye popilè yo rete tou. Si w ap gade ti kay yo, w ap gade m wè gon polisye bò lakay la, sou ravin li rete, sou tout bagay. Se sou tout bagay li rete. Ou menm lè w ap manifeste, e pou kondisyon lavi yo ta chanje, ou menm lè w nan lari a, e yo k ap ba w bal tèt. E yo k ap ba w tout bagay. E sa k fè mwen lè m pale konsa, ou wè m gen rezon pou m pale konsa. Pase nèg yo fè m enève. Lè w pran lari a, w ap manifeste. Ou pa gen anyen nan men w. Ou pa gen anyen nan men w. Ou pa gen wòch nan men w. Ou pa pwovoke, ou pa nan anyen. Yon nèg se ou pa gen lòt rezon, lòt anyen pou w fè. Se pwovoke w, ba w gaz, ba w bal tèt. Pase gad nan Dèlma 95 la lòt jou. On malere, on nèg ki se manm esklav revòlte. Nèg yo ba l on bal nan tèt, yo touye l. Nan manifestasyon k ap fèt pou Fanmi Lavalas ankò. Nou gon militan Fanmi Lavalas k ap antre lakay l ankò. Nèg yo pran l, yo touye l. Sa vle di lè w wè gon moun k ap koresponn a nèg sa yo, lè w wè gon moun ki ka koresponn a nèg sa yo, fò ta pou ta kenbe nèg sa yo pi di. Pase lè w ka pale de nèg sa yo, e pa lòt moun ki fò pale de yo non. Se menm nèg lapolis la ankò wi. Se menm nèg lapolis la ankò. W ap gade José Pierre Louis, rive Tigwav, li bay yon kòb. Nou gen 3 militan k mouri Tigwav. Okay ankò, gen 3 militan k mouri Tigwav. Pase y ap di yo pa ka manje, yo pa ka peye lekòl pitit yo. Yo pa ka peye lekòl pitit yo. Yo pa ka, bon, lè w di w kenbe lekòl, bon, lekòl la la, gon pakèt timoun ki te, gon pakèt paran timoun ki te gentan peye lekòl la mwa septanm. Bon, lè w di w kanpe lekòl la la kounya. E timoun mwa septanm yo, moun ki te gentan peye lekòl la la deja. E si moun sa yo yo menm? E si moun sa yo menm? Kòb sa yo, kòb yo ta pèdi. Ouvè lekòl la an oktòb, e pa sa di moun ki te ka peye yo ap ka peye toujou. Ap ka peye toujou. Ouvè lekòl la nan lè n ap ouvè l la, menm lè lekòl la te ouvè an janvye, gen paran k ap tou pa ka voye. Pase gon depi Cheriben, gon Ronald la, depi w nan manifestasyon, pa byen konnen. Ou te mèt t ap bat men w sèlman, nou mèt rasanble yon kote, nèg sa yo se gaz yo voye sou ou, yo touye moun. Epi poutan lè yo rive zòn Kwadèboukè, se kouri y ap kouri. Yo pa fouti kanpe, yo pa fouti kanpe goumen a Lanmò 100 jou. Yo pa fouti kanpe goumen, yo pa fouti kanpe goumen a nèg Lasalin. Yo pa fouti kanpe goumen a nèg Jenèf yo. Paske nou menm pèp la, si se yon bannann mi, depi yo jwenn nou nan lari, yo tou pwofite ap bonbade nou a gaz nou menm. Kèlkeswa manifestasyon n ap fè la, yo bonbade nou a gaz. Ok, mèsi. Ok, mèsi. La w ap swiv Gwo Rezo a, tande koze, se la nou mete yon fen ak nouvèl sa. Nou te kontan antre lakay ou, nou se zye w, nou se zòrèy ou, rezo enfòmasyon an. Tande koze.